Donk, jan nou tout konstate l, nou tande l, e yè, delege a, avèk direktè depatmantal polis la, mesye Delin Boyer, nou te Bèladè, pli presizeman nan dwàn Bèladè, kote ke te gen yon ansanm de kontenè, byen evidaman, ki te gen alèt sou li. Men direktè depatmantal polis la te ale avan e ke li te mande direktè dwàn nan, fòk te genyen yon enspeksyon ki pi sere ki fèt sou kontenè yo avan yo livre. Donk, vandredi, yè ki sot pase la, yè jedi a, delegasyon an te ale nan dwàn nan avèk direktè la, kote ke nou t al rankontre direktè dwàn nan e t al verifye si kontenè yo la, pou ke ansanm nou te pran jij de pè pou nou t al eseye ouvri kontenè yo, paske anpil rimè te gen alèt sou kontenè yo ki te di, ki ta di ke, ki ta fè kwè ke kontenè sa yo ta genyen de zam ak minisyon ladan l pou yo vin detwi moun Plato Santral avèk rès moun ki nan peyi a. Lè nou rive, malgre direktè dwàn nan te okouran, direktè dwàn nan mawon. Li mawon, li pa pale avèk nou e ke kontenè yo disparèt. Lè kontenè yo disparèt, piske direktè dwàn nan mawon, li fèmen biwo l, li pa resevwa nou, eksetera, e kontenè yo disparèt. Nan sans sa a, delege a te kanpe anfas biwo direktè dwàn nan, li bay yon konferans de près. Swit avèk konferans de près sa a, delege a, Mèt Océan Frédéric k ap pale avèk ou la a, l ap resevwa anpil menas nan telefòn. Donk, pami yo, genyen yon sitwayen nan Bèladè ki mande jodi a, a 6 zè pou gen yon rankont ki fèt ant delege a avèk direktè dwàn nan. Se ke mwen menm m te aksepte rankont sa a. Paske m bezwen direktè dwàn nan pou l bon mwen enfòmasyon sou sa. Donk se yon pwòch li ki rele mwen, ki di m li se pwòch li, eksetera, li kapab fè yon rankont darmonizasyon e ke mwen m te dakò, men m te di l m pa pral Bèladè, se Miranbalè pou yo vini. Donk, lè yo vini Miranbalè, mwen jwenn yon sitwayen ke nou sot gade, nou sot konstate, nou sot tande deklarasyon l la a, ki idantifye l kòm chofè direktè dwàn nan, e se frè pa alyans direktè la, e se li menm ki pote manje bay direktè dwàn nan. E se konsa, yo te itilize 2 moun sa yo, li menm avèk lòt sitwayen nan Bèladè la, kote ke pou yo vini, yo ofri m 2000, yo ofri m 250 000 goud pou ke m kapab fè bak sou deklarasyon m yo, epi m pral gen yon pewòl nan dwàn nan, chak mwa y ap bon mwen 250 000 goud. La etan, m wè se yon tantativ de koripsyon, paske nou menm, n ap kouri sou gang, men nou p ap kouri pou gang. Donk, nan sousi sa a, e ke delege depatmantal la ki te gen de polisye djanm ki akonpanye li, donk li fè apèl avèk polisye yo, pwosede avèk arestasyon mesye a ki la a, epi jij de pè vini, nou tout devan laprès, misye bay tout deklarasyon yo, e l konfime tout sa m di yo la a, se pa manti ke m ap fè sou li, donk yo deplase, yo vini rankontre delege a pou yo kòwonp li, pou yo mete l sou yon pewòl ladwàn k ap koute l 250 000 goud pa mwa, jis pou zam kapab kontinye pase pou l pa denonse vye zak sa yo. N ap felisite lapolis sant depi lè gen de sispisyon sou kontenè yo, direktè depatmantal la, komisarya polis Mibalè a, yo tout delegasyon depatmantal la, vis delege Bèladè a, nou tout mete nou an branl kote ke genyen tout espas sòti depi nan Kafou Pelig rive Bèladè, tout espas sa okipe nèt. Paske n ap veye kontenè yo. Donk lè nou rive nan Bèladè, nou pa wè kontenè yo. Men nou pa si ke kontenè sa yo gentan desann. Ta sanble, kontenè sa yo sere yo nan Bèladè. Donk gen de entèvansyon delegasyon avèk lapolis pral fè toujou nan Bèladè. De tout fason fò nou jwenn kontenè sa yo. Paske bandi fè nou twòp pwoblèm, bandi fè san nou koule, bandi fè nou kriye twòp. Paske Ayiti li pa fè zam, Ayiti pa fè minisyon. Kote zam sa yo sòti pou y ap touye nou? Gade pwoblèm ki genyen Sodou, gade pwoblèm ki genyen nan depatman di Sant, gade pwoblèm ki genyen nan lòt peyi a. Donk si gen de kontenè nan dwàn, gen de sispisyon sou li, yo di direktè dwàn nan, nou pral chèche jij de pè pou ke nou kapab ouvri kontenè yo, ou disparèt kontenè yo, ou menm tou ou disparèt. Okontrè, gade jodi a ou voye chofè w, frè w, zanmi w avèk 250 000 goud pou mete delege a sou yon pewòl 250 000 goud chak mwa, kote ke pou l kapab fè bak, w ap tante kòwonp li. Donk se de machin ki gen bagay ilegal ladan yo, fò ta enfòme lapolis, direktè a pa janm fè sa. Donk piske direktè a pa janm fè sa, e dwàn nan se li menm ki direktè l, e komisè responsab polis la te pale avèk li pou l te di l monchè, e.